bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a ankò, mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin pataje avèk nou yon eksperyans mwen fè avèk fich gratis lan pandan li rive nan 1000 lan. Sa vle di, mwen fè yon fich ki trè nòmal, kote ke li ka fasilite nou pou nou genyen pi fasil avèk sistèm sa yo vini avè l la, avèk modifikasyon sa yo fè a, kote ke mwen fè yon fich kapab fasilite nou genyen pi fasil nan paryaj nou yo. Ebyen, jodi a, mwen pral fè eksperyans sa avèk nou, mwen pral montre nou kòman mwen fè l e nou menm, si nou enterese, n a fè l konsa tou. Mwen menm, se chwazi, e konsa mwen chwazi fè fich mwen, paske se fason sa mwen panse ki k ap pi nòmal pou nou, pou nou ka genyen, kòmsi yon fason pou ki fasilite nou genyen pi fasil nan paryaj nou yo. Ebyen, san pèdi tan, nou pral ale ansanm pou nou kapab wè fich sa mwen menm mwen fè a. Kote ke se yon bèl fich, se yon fich ki nòmal, e mwen konseye nou, nou menm nou kapab fè fich nou konsa pou nou kapab genyen pi fasil avèk kot 1000 lan, avèk fich gratis nou yo, kote ke nou menm ki trè renmen sa. Ebyen, jodi a nou pral ale pou nou kapab konkli enfòmasyon nou yo. Ebyen, san pèdi tan, nou pral ale an monte sou sit paryaj lakay la. Bon, mwen pral konekte sou sim mwen gen fich la. Piske fich la mwen menm mwen gentan fè l deja, senpman mwen pral montre nou li. Ok, vwala, mwen pral montre nou fich la. Kote ke yon fich, yon bèl fich, se yon bèl fich. Mwen panse ke nou kapab fè yon eksperyans avè l. Ebyen, mwen pral montre nou fich la kote ke gen anpil bèl match ladan l. Ebyen, san pèdi tan, nou pral ale, mwen nan mon compte, epi mwen peze pari, mes paris. Vwala, men fich la. Pral genyen Chandari a 8 è 30 avèk Astara. Bon, mwen pa vrèman konnen ekip yo, mwen sa m jwe a, l ap vrèman enposib pou l pa fèt. Kote ke mwen jwe yon grenn gòl ou plis. Sa vle di, depi match la gentan gen yon gòl ladan, mwen gentan konkli enfòmasyon sa. Sa vle di, mwen jwe yon grenn gòl ou plis, depi gen yon grenn gòl ladan, mwen gentan bon. Isi ankò, dezyèm, mwen jwe yon gòl ou plis. Twazyèm, yon gòl ou plis. Itali, Otrich, mwen jwe 2 gòl ou plis. Sana, men bon, mwen pa konnen ti ekip sa. Mwen jwe yon gòl ou plis ladan. Yon gòl ou plis, yon gòl ou plis, yon gòl ou plis, yon gòl ou plis. Yon gòl ou plis, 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 yon gòl ou plis. Jan nou ka konstate, e nan Ekòs Repiblik Tchèk, mwen jwe 2 gòl ou plis. Epi Ajantin, Chili, mwen jwe 2 gòl ou plis pou 71 000 goud. Sa vle di, depi tout match sa yo gen gòl, e se si yo gen 2 gòl nan yo, bon, gen nan yo pa bezwen gen 2 gòl, pi fò nan yo depi se 2 match m kwè m jwe 2 gòl ou plis. Men, depi tout match sa yo deja gen yon grenn gòl nan yo, li fasil pou m kapab genyen fich sa. Alò, mwen se konsèy sa mwen te pote pou nou, pou nou te kapab. Mwen pa konn si nou enterese, mwen panse se yon meyè solisyon pou nou te kapab genyen avèk paryaj gratis kot 1000 sa. Ebyen, mwen te kontan avèk nou, pa bliye abòne, pataje videyo nou yo pou nou ka ankouraje m nan sa m ap fè a. E pa bliye abòne mezanmi, abòne chèn nan pou nou kapab ede m nan sa m ap fè a e pou m pote plis videyo pou nou toujou. Ebyen, ou menm ki poko abòne, fè sa kounye a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou nou lage yo, kote ke nou pral pote anpil bagay, anpil, anpil bagay pou ou. Mèsi, mèsi anpil.